Ariel rale kò w. Nou avèk prezidan sendika la, se ke fòk jenn gason yo jwenn yon bagay pou yo fè nan peyi a. Gaz la se sèl souvni yo paske yo pa gen lòt anyen yo pral fè. Paske yo pa konn kidnape moun, jan nèg yo ap fè nan Pòtoprens lan. Jodi a nou mande depa Ariel, epi demen maten pou Ariel demisyone, epi pou moun yo jwenn gaz paske gen anpil moun k ap mouri nan lopital yo. Tout rejyon Gran Nò a leve kanpe. Pa gen moun ki ret lakay. Elèv lekòl nan lari, pwofesè, ti machann, tout moun ki nan administrasyon piblik la, yo pran lari, se yon sèl bagay y ap mande pou Ariel debarase primati an, pou yon lòt ekip vini. Jodi a nou di Ariel li enkonpetan, rale kò w, fè menm jan avè Léon Charles. Nou pa menm mande pou Ariel eskize nasyon an, paske Ariel se la honte de la nation. Honte de la nation. Epi sa n ap di ankò pou n tèmine, jounen jodi a, si w wè Boudjou patisipe nan mach sa, se paske li pasifik. Nou p ap fè vyolans. Paske se vyolans nèg yo te konn fè, brile peyi a. Nou menm nou p ap brile peyi a. N ap fè tout afè nou pasifikman kote gen anpil moun k ap mouri nan lopital, moun k ap fè operasyon, moun k ap pran grenn bal. Jodi a, nan Gonayiv, nou vire vil la. Efektivman, nan lari an jodi a, li vle di konsa, pa gen machann, pa gen motosiklèt, pa gen kesyon otobis, se tout moun ki fè yon sèl. Yo pa ret chita lakay yo jan grèv la te anonse l la, men yo pran lari a pou yo di, Ariel, retire kò w, debarase primati a pou nou.